Envestisman se yon bagay ou antreprann, donk an enèji, an tan oubyen an lajan ki benefik pou ou, pou lavi w, pou fiti w avèk pou fanmi w. Envestisman, se lè ke ou menm ou chwazi mete tout ou menm nan yon bagay ki ap pèmèt ou kòmsi miltipliye sa ke ou menm ou genyen deja. Ok? Donk, pa bliye ke lè ke ou ap envesti, gen yon fason ke ou menm ou dwe envesti, paske si ou mal envesti, donk ou ka pèdi tout sa ke ou menm ou genyen. Ann, pou n kòmanse, nou p ap bliye ke lè n ap envesti yon bagay, nan yon bagay kèlkonk, donk toujou envesti 50 pousan. Pou si toutfwa envestisman an mal pase, pou ke nou pa pèdi tout sa ke nou te genyen. Li enpòtan pou ke ou mete tout ou menm nan sa ke w ap envesti yo, pou ke ou menm ou kapab rive kote ou bezwen rive a. Donk, envesti nan tèt ou, envesti nan lespri ou, envesti nan kò ou, dabò avan menm ke ou fè tout lòt envestisman ki nesesè. Paske se envestisman sa yo ki ap kapab ede w pou kapab konnen kijan pou envesti nan tout lòt bagay ki genyen yo. Donk, envesti nan tèt ou, se fè an sòt ke maksimòm ke ou kapab fè lekti, aprann yon bagay nouvo chak jou, chèche konnen tout sa ke ou renmen yo pou kapab entegre w ladan yo. Envesti nan kò ou se ke fè an sòt ke ou manje byen pi maksimòm ke ou kapab. Ale fè spò, diferan tip de spò ki genyen yo, nenpòt chwazi youn, gen anpil. Mache, kouri, tout sa, eksetera. Donk, envesti nan lespri ou, fè le sòt maksimòm de meditasyon ke ou kapab nan nenpòt domèn ke ou ye, nan nenpòt espirityalite, e alò, relijyon ke ou ye an, sa se pa sa ki enpòtan. Donk, aprè. Donk, envesti lajan ou, enèji ou, tan ou, pou ke ou kapab miltipliye tout sa ke ou genyen. Donk, ann pa bliye ke tout sa ke ou genyen, ke ou pa janm envesti, se diminye l ap diminye. L ap pèdi valè l. Pa kont, lè ke ou envesti li, donk valè l ap ogmante e ke l ap miltipliye chak jou. Fè an sòt ke ou fè lajan travay pou ou, pa travay pou lajan. Paske si w al eseye travay pou lajan, donk w ap mal pase. Donk, lè ke ou menm ou gen yon lajan, ou fè l travay pou ou, menm lè w ap dòmi, l ap travay pou ou. Men lè w ap travay pou lajan, donk w ap fè nenpòt bagay pou lajan. Donk, eseye pran modèl moun ki rive deja, ki gen anpil liv ki ekri sou sa yo. Donk, pou ke ou menm ou kapab konnen ki metòd denvestisman, alò ki metòd ke ou dwe aplike pou envestisman, pou nenpòt tip denvestisman ke ou ye.